te ban nou opinyon m sou sa. Ekout, granmoun mwen te toujou di m ke w pa dwe ri nan malè pèsòn, paske sa k anba gen pou anlè e sa k anlè gen pou anba. Se youn nan rezon k fè m toujou fè si ke m rete nan mitan. Sepandan, nou ka poze kèk kesyon. Se si w ap pede foure dwèt nan je yon moun, se toutafè nòmal ke l reyaji. Si w ap rale zòrèy chyen an, ou konnen gen yon posiblite ke l mòde w, se osi senp ke sa. Donk, lè w mete pye w sou kou yon pèp inosan ki parèt san defans, lavi an ap toujou jwenn fason pou fè w konprann ke fò w sispann fè sa w ap fè a e pou w mete yon leson tou pou lòt moun ki ta sipoze, ki panse ke se la bonne façon de faire, ou konprann, ki ta gen menm entansyon sa yo. E evènman sa yo fè m sonje pawòl papa m lè l te di, Lè nou pral tiye m, si nou fin tiye m, sa n ap fè a moun pa m yo? Anfèt, pandan 4 dènye ane yo, anpil moun t ap poze kesyon. Yo poze m kesyon sa lòtrejou nan yon antrevi, Kote moun Jovenel yo? Kote yo? Enben nou la. Nou te toujou la. E n ap remake m mansyone, mwen di nou, mwen pa di mwen. Paske se youn nan konsta ke m fè nan dènye ane yo tou, sèke Jovenel gen anpil moun e l konn sa l t ap di an lè l te di kote sa n ap fè a moun pa m yo. Paske moun Jovenel yo se moun Ayiti. Se sinonim. Paske Jovenel Moïse pa mouri pou enterè pèsonèl li, li mouri pou peyi l. Li pa mouri pou mwen antanke pitit gason l, li pa mouri pou okenn manm nan fanmi l. Donk, se ki ve di, moun Jovenel yo, se moun Ayiti. E toutotan Ayiti egziste, ap toujou gen moun Jovenel. Se osi senp ke sa. Donk, nou la. Nou te toujou la. E se jis ke, bon, nou mize nan wout pou n pot bon nouvèl, men n ap pot bon nouvèl kanmenm. Ce n'est que le début, bien sûr. Donk, lòt moun Jovenel ki un peu timid yo, ki, ou konprann, k ap bwè labouyi an sou kote yo, manifeste nou, montre tèt nou, ou konprann. Montre moun yo kantite moun Jovenel gen avè l. Ok? Osi senp ke sa. N ap pale. Pa mouri pou enterè pèsonèl li, li mouri pou peyi l. Li pa mouri pou mwen antanke pitit gason l, li pa mouri pou okenn manm nan fanmi l.